Mwen avèk yon koup oubyen m pa konnen? Bon, m pa konnen, ou ka defini l. Non, avèk yon koup m ye la oubyen non? Best friend. Best friend? Wi. Men tenten. Best friend, ok. Non, m panse mennaj ou se best friend ou nòmalman, e sa? Non, se pa sa. Se pa sa? Non. Ok, e nòmalman, kisa w pi renmen kay best friend ou? Li konpreyansif. Konpreyansif. John, avanse chapa. Ok, e kisa w deteste lakay li? Li bouzen. John, retounen nou. Li bouzen. Wè, lojik. Bouzen. Ok, so gen best friend ou ki bò kote m la, so se kisa w pi renmen lakay li? Yeah, m kapab di konpreyansif epi se yon moun ki saj tou. So, m panse lè m gen, lè m tankou nan moman ki mal yo, depi m ba l yon tèks, li toujou la pou mwen. Ok, bon bagay. E kisa w deteste lakay li? Bon, m poko wè l. Ou poko wè l? Yeah. Ok, lè w di l bouzen an, se kisa? Li renmen pase twòp tan sou kalite lòt moun. Ok, genre, kòmsi. Non, men sa depan de ki jan de moun. Wi, m konnen se zanmi, men dèfwa, kòmsi m santi ke m pa jwenn ase atansyon nan men l. Se sa. Ouh, les paroles sont beaucoup. M panse depi mennaj ou ba w ase atansyon, best friend nan. Chak gen wòl pa yo. Wi. Men tenten. Koupe sa, pitit mwen. Koupe l. Wè. Mennaj ou, best friend ou, kiyès ou pase plis tan avè l? Mennaj mwen. Ok, pa gen pwoblèm. E best friend ou ou mennaj ou? Tous les deux. Pa kote pou lè fè ti. Pitit fi o. John bagay la sanble pa klè non. Ok, nòmalman lè w gon pwoblèm, mennaj ou, best friend ou, se kiyès nan ou rele an premye pou pale avè l? Best friend an. Best friend ou. Vle di kaka voye la vre mesye. Vle di ou pi alèz a best friend ou ke mennaj ou? Tout senpleman ke dèfwa lè w nan yon relasyon ansanm avè yon moun, li pa konprann ou menm jan ansanm avèk se te zanmi ou te ye. Dèfwa yon zanmi konprann ou pi byen pase yon mennaj. Se senpleman sa. Ok, pa gen pwoblèm. Epi yo koke yo mètdam. Èske ou pa janm kòmsi gen yon zye pou best friend ou? La, kesyon sa la ou pou kòw. M pou kò m? Ya, ou pou kòw. Yo, bon, si m kapab di, pa fòseman, e pa fòseman. Sèlman sa m ka di, yeah. Yes, èske ou pa janm gen yon zye pou best friend ou? Non. Non. Ok, nòmalman, m panse si pa egzanp, yon egzanp, egzanp rete yon egzanp, epi ou ta, epi ou kite a mennaj ou, epi nòmalman se best friend ou k ap konsole w, e pa vre? Peut-être. Alèz, epi nan menm moman an ke li di w li renmen w. M pa konprann kesyon sa. Ou pa konprann kesyon sa? Non. La, non, rete an plas. Se pou lajan, m pap gen fanm, m pa gen kòb. Ok, pa gen pwoblèm. Ou menm, kesyon pou ou. Si pa egzanp ou kite a mennaj ou, epi best friend ou, nòmalman se li ki pou vin konsole w, pa vre? Ya, kanmenm. Epi nan menm moman an, li pa wè lòt moun li vle, se ou menm li di kèt. Moun sa toujou la pou mwen, e se best friend mwen, li toujou konprann mwen, e m panse se moun pa m nan, e ann fè chemen ansanm. Bon. La m panse kanmenm ap gen yon solisyon kanmenm. Swadizan ke se yon pawòl, yon kalen, tou sa, bon, fòseman m pa konnen. Pa konnen. Non. Bon, m pa konnen, nou poko nan pozisyon, m pa konn sa k ap rive. Ok. Kraze m, dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Pa gen pwoblèm bòdè. Premye, ki nimewo pye best friend ou? 8. 8. Nimewo pye mennaj ou? M pa gen mennaj nan moman. Mwen m konprann bagay la se bagay ki senp. Bagay la trè konplike. Sa bagay sa ye? Kouman? M pa gen anyen ki biza nan sa non. Sa k pase yon moun tankou w pa gen mennaj, but ou gen pwoblèm kanmenm. Pa gen okenn pwoblèm, gen mennaj se yon chwa ye. Yeah, se yon chwa, men sa k pase? M just chwazi pa gen mennaj, se yon bagay ki ase senp. Ok, pa gen pwoblèm. Nimewo pye best friend ou? 7. 7. Ou konn achte pou li? M poko. Ou konn achte pou li ou konn nimewo pye l konsa? M p ap reponn kesyon sa. M p ap reponn kesyon sa. Bon bagay. Mèsi. Se a felisite. Bon, se te yon plezi pou m te gen nou nan show a. E se kòman n pran show a menn? Kòman n twouve show a? Bon, m panse kanmenm yon jèn ka fè e sa se yon bèl inisyativ. So se pa tout moun ki gen kran sa, sitou nan vil Okap la, ou konnen kòman sa ye. So avan w jwenn yon moun pou fè sa, anpil, anpil bagay. Ok, bon bagay. So m remake ou te pè show a avan w pase. So se kòman w wè sa? An fèt, se pa paske m te pè show a, se tou senpleman m pa yon moun ki sou rezo e ke m konnen nou pral mete sa sou rezo, m pa t anvi fè l. Ok, ça va. Se te yon plezi pou m te avè nou. Sa vrèman fè m plezi. Ah, m ka ajoute yon bagay? Wi. E anplis tou, kisa m panse de show a? M panse se yon bagay ki trè bon, yon bèl inisyativ. Just kontinye, se byen. Dakò, mèsi. Kratos TV Show, show k pi cho a. Hola! Topada, tepede, topada. Hola!